Fete drapo a Okap. Doktè Schiller, bonjou, m ap kontan fè ti pale avè w maten an. Bonjour Romanes mon frère, mwen salye w ak anpil respè, pèmèt mwen salye pwofesè Leonidas e renouvle l amou m, respè ke m gen pou li, tout oditris oditè yo, tout manm Fanmi Lavalas, tout polisye ki nan lari a Romanes k ap goumen, paske gen anpil polisye k ap bay vi yo la pou wè kòman y a ban nou yon bren libète, m salye yo, tout nèg sekirite yo, tout moun faktori yo ke m te wè nan lari e m di bravo Romanes, bravo Radio Mega, bravo Radio Rega FM, tout lòt radyo ki te kouvri manifestasyon ouvriye yo, paske m vle ke yo gon salè desan, e m salye tout andikape yo, e Romanes pèmèt mwen swete bòn fèt dès le départ a on nèg, on manm Fanmi Lavalas yo rele Pernier, yon nèg, yon militan konsekan k ap fete fèt li. Merci mon frère, merci mon ami, merci pour l'invitation. Jan m te di l nan entwodiksyon an, m santi m mare pou m di pouvwa pral fete fèt drapo a o Kap Ayisyen, men s on reyalite, se sa yo di. Kouman w konprann sa? Romanes, sa k ap fèt la, fò nou poze san n pou n gade. Se pa yon bagay jwèt k ap fèt la. Piga nou wè kesyon fete drapo Ariel e alye l yo, phtk, les nouveaux jovenelistes, tout ansyen jovenelis yo k ap pral selebre, fete Okap, bwè kòb yo, kon yon bagay a la lejè. Sa fè pati de la construction, de la déconstruction, de la démolition d'Haïti. Se pwojè dekonstriksyon Ayiti an k ap kontinye. M pral di w, kraze Akayè pa fè fèt drapo. Kisa sa vle di? Il faut pas voir seulement le symbolisme qui s'y rattache. Se kraze pwodiksyon Akayè tou. Romanes, m pral di w yon bagay. Moun Akayè, Kazal, moun Kabarè, moun Bèsi, yo gen plis de 1 an, 2 zan y ap viv yon sitiyasyon ke anpil moun pa wè. Non sèlman sechrès la, men pa bliye se zòn ki pwodui bannann anpil. Non sèlman yo kraze pwodiksyon bannann Akayè a, menm jan yo kraze pwodiksyon kokoye, mang nan sid, diri nan sid, diri Latibonit. Lè w wè yo chwazi kraze senbolis la, kesyon 18 me Akayè a, se non sèlman pou yo fini ak Akayè, paske moun Akayè prèske pa ka plante bannann ankò, paske yo pa jwenn kote pou yo vann yo. Y ap fè yon pil bannann, yo mete yo pou 350 dola, yo pa ka vann 5 bannann, 6 bannann, yo pa jwenn moun pou achte l. E jou 18 me, anpil moun fè anpil kòb nan vann tablèt, nan vann bannann. Y ap kraze sa tou Akayè. E y ap kontinye fè nou wè ke nou pa moun, tout sa nou t ap pale lontan nan bat blan, nan pran endepandans nou, tout se radòt. E il faut pas nou bliye, e fò n pa bliye korele, ajoute, met ansanm 17 motosiklèt anbasad de Frans bay lòtrejou a. Non sèlman s on desepsyon, men Ariel, sousou, enkonpetan, nèg ki pa gen karaktè, li kontinye imilyasyon sa nan di blan fransè, non sèlman m ap pran 17 motosiklèt nan men w pou m montre Ayisyen yo pa anyen, e Akayè ki vle di anpil bagay kote nou te bat ou, nou te pran endepandans nou, nou pral kraze sa, nou pa pral Akayè ankò, nou pral fete l Okap, tou kòm lè 18 novanm Vètyè, nou pral fete l Fò Sali, tou kòm lè, pa egzanp, premye janvye, nou pral fete l Mowo nan Jeremi. Pou nou dekonstwonbre tout sa pèp ayisyen genyen de valè, de diyite, e se sa. E ou konn sa k pi fè m mal la? E se sa k fè jodi a m ap lanse yon apèl ak tout moun Okap, tout manm Fanmi Lavalas, tout manm Pitit Desalin. Mesye, m konn batay nou mennen, m gen respè pou nou, m konn sa n fè deja nan goumen pou diyite peyi an. Tout Petro Challenger, Peter Lee, tout ekip Kelly Bastien, tout ekip sa yo, jodi a m entèpele nou, m konn pozisyon nou dans le Nord. La fierté christophienne, pou m konnen èske n a pral dakò. Yon vil ki gen dèzane, pa bliye, Romanes, mwen se nèg Okap m ye, nèg Dondon m ye. Sa vle di lè w di nèg Dondon, sa vle di ou konn Okap byen. Okap gen konben tan l pa janm gen kouran? Gade ki imilyasyon y ap ban nou. Epi se kounye a Ariel ap vini a gaz, a tout bagay, pou l ka bay kouran de 16, 17, Mwen CNE ap frape laba, wi. CNE ap frape laba, ranmase fatra. Non sèlman ranmase fatra, tout ti twou ki gen sou boulva, y ap bat pou kole e pyese yo, kòmsi se kounye a, twou ki gen prè de 5, 10 an depi sou rèy PHTK vil la kraze, tout vil la se fatra wi. Y ap fè yo, epi yo menm ankò y ap pral akase de moun pou remete fatra nan 18, 19, pou yo kite fatra pou nou ankò, epi kòmsi sa vle di ke nou bezwen vil la pwòp sèlman 18, 19. Pèp ayisyen, nou pa merite sa. E se sa k fè m di bwavo a de nèg kon Eritran, de nèg kon Vieux Papa, tout nèg sa yo ki depi avan yè, bwavo a anpil medya, Mèt Morin bwavo, bwavo radyo Regard, bwavo radyo Mega, tout radyo ki met ansanm ki di pèp la yo pa ka pran sa. E depi yè swa, dife ap limen toupatou nan Okap, kawotchou ap limen pou di nou moun Okap, nou gen diyite, nou gen pèsonalite, nou pa pral kite yon ti Ariel, yon restavèk, yon manman, yon nèg san pèsonalite vin pase vil Okap, moun nan Nò ki gen fyète kristofyèn, san kristofyen k ap koule nan venn yo, al kite, al fè sa. E m pral di w Romanes, se te koustoumbre yo, Romanes m pral di w yon bagay. Gade volim masak k ap fèt nan peyi a. Gade la Site Solèy volim moun ki mouri la nan mwa pase yo. Pa gen moun ki di anyen. Klas politik la fèmen bouch ey. Klas ekonomik lan se nòmal li pap di anyen paske i konplis se li tou ki fè antre zam nan peyi an pou asasinen nou. Klas ekonomik lan se li kap asasinen nou depi prè de 200 nan vann nou bagay chè. Se li k toujou gon nòt pou apiye Ariel e lè l wè bwa kale a pral rive anfas li pou l kouri di mezanmi map chanje konpòtman m pap goumen antre nou ankò ma pral vann bagay yo mwen chè. Manti. Kan bagay la pase, i di viv Ariel, viv blan, viv bagay chè, viv toupizi pèp la, viv zam. Se yon klas ekonomik ki pa gen plas li la, tou kòm yon klas politik ki pa gen plas li la. Ou pa bezwen sonje lè masak site Lasalin. Pa gon lidè politik ki pa pale. Ah wi, tout moun pale. Tout nèg fèmen bouch a yo la. Kòmsi tout bagay ap mache byen. Y al Jerizalèm, yo masakre prè de 52 moun vodouyizan. Une pensée spéciale pour les vodouyizants. Menm si m ta renmen di yo, gade sa k pase Jerizalèm, gade sa k ap pase nan peyi an pou m tande yo, y ap pale de eleksyon, de chwazi moun pral nan CEP. Èske yo menm yo pèdi oryantasyon, pèdi le nò? Èske yo pèdi tout san, tout sa ki lye yo a pèp la? Nou pa nan zafè eleksyon. Yon fason pou m di vodouyizan, tanpri, nou pa nan zafè voye moun nan KEP, nou poko nan zafè eleksyon. Gade yo menm, yo pèdi 52 moun la Jerizalèm, gang asasine. Tout lidè politik fèmen bouch a yo, menm si klas politik sa pou mwen li pa egziste ankò, li kraze. Dayè se yon klas politik pou pèp la fini avè l nèt ak bwa kale. Tou kòm sektè prive a se yon sektè prive pou pèp la fini avè l ak bwa kale. Nou bezwen bwa kale plis la. Nou bezwen bwa kale plis. Paske pa bliye m te toujou di Romanes toutotan nou pa gon soulèvman jeneral pou n abouti a yon bwa kale plis nou pap soti la. Nèg yo sanwont twòp Romanes. Pèp la ap masakre. Ou wè moun Site Solèy sa vle di yo pa moun pou yo. Yo bay yon rapò dè santèn de moun masakre nan Site Solèy. Pa gen okenn moun ki pipe mo, paske moun Site Solèy pa moun pou yo. Yo kontinye ap tiye moun la Bèlè, Maya, toupatou moun ap mouri, yo pa moun pou yo. Enben nou di non fò n denonse sa. E pou n di Ariel, dayè bon, nèg ki konn ap di ke Jovenel fè masak yo, Jovenel fè anpil masak, se yon ti vagabon, ti vòlè, yon ti asasen, PHTK se asasen. Ariel se asasen tou. Ariel son ti vòlè tou. Ariel kraze peyi an. E ou konn sa pou nou konprann. Politik de al fè 18 me Okap la, de kraze bannann Akayè, kraze istwa nou, kraze diyite nou. Se menm politik k ap fèt la nan Gonayiv, nan Latibonit, Romanes. Romanes, Latibonit, se 120 mil tòn diri pou pi piti l te konn pwodui pa ane. Kounye a menm plante yo pa ka plante. Menm plante yo pa ka plante. Se menm politik k ap fèt la nan Sid. Gen de moun ki konn pran risk plante, men pou yo rekolte l, bandi poze kondisyon ba yo pou yo rekolte. Non sèlman bandi poze kondisyon, bandi pran rekòlt yo e moun yo dekouraje. C'est la même politique qui se poursuit dans le sud. Nan Tòbèk, Senjan, m pwofite salye tout moun Senjan m yo. Moun sa yo te konn fè prè de 60 a 80 mil tòn diri. Men kounye a yo pa fè 10 mil tòn. Ane sa, mang a mango ap gate nan Sid wi. Moun yo pa gen kote pou yo pase avè yo. Manje ap gate nan Sid, moun yo pa gen kote pou yo pase avè yo. Pandan ke kokoye yo ap fin detwi ak maladi, pwodui, tout kote nou konn fè manje. Pa gen okenn politik serye k ap fèt nan peyi an. Gad sa k pase Sous Matla, une pensée spéciale pou moun Sous Matla. Men m pa tande politisyen denonse sa. M pa tande okenn moun pale de sa. Sa vle di moun Sous Matla yo pa moun. Nou denonse sa. E nou di plis masak fèt sou Ariel. Ariel pi asasen, pi kriminèl, menm si se menm Jovenel la, menm phtk, paske se menm djòb la y ap fè, mete gang toupatou, asasine pèp la, travay pou fè blan plezi. Paske m ap di tout moun, gade sa k ap fèt byen. Gade m eksplike nou. Lè w wè Fonparizyen, Lè w wè Kwadèboukè ap kraze konsa, nou gen yonn nan pi gwo pwi petwòl nan Fonparizyen. Lè w wè nan Lasite Solèy y ap redui l konsa, se dezyèm pwi petwòl nou gen nan Askola. Lè w wè Vilaj de Dye yo mete Izo ak tout gang k ap asasinen, kidnape, masakre moun, se twazyèm pi gwo pwi petwòl peyi a genyen la. Mwen eksplike nou de soti Fonparizyen a rive Gonayiv, nou gon entran ki rele gypsum ki ka bay siman pou 450 an nan peyi an. Se pa pou granmesi yo mete sousou enkonpetan Ariel la pou mete gang nan tout zòn sa yo pou yo vòlè richès natirèl nou yo. Y ap kraze pwodiksyon dan Latibonit, y ap kraze pwodiksyon dan le Gran Sid, epi yo mete nou ajenou pou nou kontinye mande yo. E sèl sa y ap ofri nou, ò y ap fè nou pati, y ap ban nou viza, y ap fè n al nan lòt peyi, anpi yo y ap vin nan peyi an, achte tout tè, pran tout richès nou, paske nou gon peyi ki rich. Pèp ayisyen, m vle ke jodi a w gade, ouvè je w. Sa k ap pase Okap la, se nan dekonstriksyon moralite, diyite nou ye. M ap pale a nèg Okap parèy an m yo. M ap pale a nèg nan Nò ki gen diyite. Nou p ap kite sa fèt. E m ap di Ariel, sa l vle ki kòmanse, batay ke l kòmanse a, batay ke pèp la kòmanse ak Bwa Kale a, i pral kontinye Okap. Nou pral entansifye l Okap 17, 18. M ap di tout moun nan Nò, Bwa Kale plis la, i dwe kòmanse kontinye jan l ye a Okap, paske Ariel dwe aprann respekte moun. E pa bliye pèp ayisyen, sèl solisyon w gen la se Bwa Kale plis, se soulèvman jeneral pou abouti a tranzisyon de ripti, a konferans nasyonal la, a chanjman sistèm nan. Romanes, toutotan se pa sa nou rive, soulèvman jeneral, Bwa Kale plis, pou nou stope masak, elimine gang, gang a kravat, la n pral di yon bagay. Wi gen gang k ap pran Bwa Kale. Fò Bwa Kale a kontinye. Fò l entansifye. Mwen menm, gon bagay m rele enfiltrasyon oubyen tantativ de rekiperasyon. Paske gen de moun ki dwe pran Bwa Kale a tou, yo ka envesti nan Bwa Kale sou pretèks ke y ap batay kont gang tou, alòske yo menm yo dwe pran l tou. Ou konn pèp ayisyen, Romanes. Pèp ayisyen konn tout ledmi l. Kareman. Ou mèt wè de moun k ap bay manchèt, moun se yo k ap vin di yo pran pòz yo pi fanatik Bwa Kale, pèp la konnen yo an premye merite Bwa Kale. Alo? Wi, doktè. Kominikasyon an k ap mal pase. M pa ta swete pèdi doktè. Wi, doktè, ou la? Ban m refè apèl la. Ban m refè apèl la, doktè. Ban m refè apèl la. Avèk nou, doktè Schiller Louidor, m ap eseye gade avèk li la, fenomèn Bwa Kale a. Bwa Kale a, non sèlman n ap gade Okap la, men n ap gade Bwa Kale a tou, piske Bwa Kale a menm, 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 se yon fenomèn ki merite pou ki kontinye, en. Bwa Kale a dwe kontinye e l dwe pran nivo l dwe pran. Pa gen Bwa Kale kòmsi pou ti bandi alòske lòt nèg yo konpòte yo kòm sipè chèf epi ale. Wi, doktè, m pa konn si w t ap di m ke pèp ayisyen konn tout moun yo. Wi, m t ap eksplike w pou m di w ke se yon pèp ki konn tout moun ki fè l mal. Tout moun ki vann batay li, tout moun ki di yo t ap mennen l Kanaran e ki fè de jwèt detounen e ki vann tout aspirasyon l, tout moun k ap met ajnou devan blan pou vann tout resous natirèl yo, pèp la konnen. Pèp la konnen ke depi 13, 12, 13 an PHTK pran li gangsterize peyi a, li vòlè tout sa ki gen nan peyi a e l vann diyite l. Pèp la konnen ke yon seri de politisyen ki pa ka pale kounye a paske pye yo mare nan pye tab blan, nan pye tab Ariel, nan pye tab pouvwa e y ap souse. Ou mèt wè gen moun k ap enfiltre, gen moun k ap fè kò enfiltre pale Bwa Kale, se pou yo pa pran Bwa Kale. Pèp la konnen yo. Gen moun ki pi cho nan Bwa Kale, se paske yo konnen Bwa Kale ap rive sou yo. E Bwa Kale ap rive sou yo. pou tò yo fè peyi an. Bwa kale ap rive sou yo, yo mèt ap pran pòz y ap distribiye manchèt, bwa kale ap rive sou yo. Paske yo fè peyi a tò pandan 12, 13 an la, yo fini ak peyi an. Paske Romanes, m pral di w yon bagay. Gon bann nèg ou wè ki pa pale tou, ki ni de bwa kale, ni de masak k ap fèt la, moun y ap asasine sou smat la, nan tout zòn peyi an. Nèg yo gen dè konfyolo ak Ariel. Gen nèg tou fò pèp la al chèche konnen ki nan pouvwa ak Ariel. De nèg k ap pran pòz bay Ariel konsèy e ki pa pale e k ap gen kòb yo k ap vin jwenn yo chak mwa. De nèg ki pa nan Leta e k ap jwi privilèj Leta, ki gen kòb Leta, machin Leta, tout byen Leta nan men yo, alò ke yo pa, ok, on nèg gen dwa pou travay nan Leta, m pa di nèg pa gen dwa, men gen nèg ki p ap travay menm, ki gen tout privilèj Leta, machin Leta, paske yo byen a on minis, yo byen a on chèf kabinè, yo byen a on direktè jeneral, epi di monchè, men gaz, men kòb, men machin, banbile. Fòk pèp la idantifye sa. Toutotan nou pa rive nan soulèvman jeneral e bwa kale plis jeneral la, nou p ap soti la. Mwen p ap janm di w di nou pèp la. Pa koute okenn moun k ap antre nou nan akò, akò kò, nan al diskite, nan dyalòg. E m kondane tout nèg m tande jodi a k ap di m, ò fò w pale Ariel, yo pa gen kouran. Nou pa gen pou n mande Ariel kouran, Ariel pa anyen. Dayè Ariel pa gen lejitimite ni legalite pou l la. Ariel pa gen pou n al mande l ni kouran ni manje pou n manje. Se soulèvman jeneral. Goumen pou n goumen, pou n rive a tranzisyon de ripti, konferans nasyonal, chanjman sistèm sa. Piga nou kite okenn sektè prive chak fwa sitiyasyon chanje k ap vin ban nou laboulòt. Se nou. Se sa k fè m toujou klè e m dakò avèk Dirogène, pòtpawòl Fanmi Lavalas la, lè misye toujou di e mwen m toujou di l tou ke se pèp la k ka sove pèp la. Se pèp ayisyen k ka retire tèt li kote l ye la. Pèp ayisyen pa okipe okenn moun. Se sa k fè sa k pral fèt Okap la. Ou gen pou konbat li. Menm nèg ki pa nèg nan Nò, m ap rele Jean Baptiste Bien-Aimé nan Nòdès, Hugues Célestin zanmi m, frè m. Tout ekip sa yo, mesye mete fòs nou ansanm, vin jwenn moun nan Nò pou n goumen, pou n anpeche enposti sa rive dans le Nord, pou n anpeche k Ariel vin sal imaj nou, kraze istwa nou. Fò nou vini pou n goumen. Tout moun nan dyaspora, moun nan Nò, m pale a James Desrosiers maten, Madje Falay di m l ap mete fòs li. Tout moun Akayè, dayè m ap pale a moun Akayè. 18 me se fèt drapo ap fèt Akayè. Fò tout nèg Akayè ki te chèf, ki chèf, ki gen diyite, yo fè 18 me Akayè ak pwòp mwayen yo. Fè tedeyòm nou, fè diskou nou, lave, netwaye tout vil Akayè a, paske nou se la n ap fete l. Kòm otorite yo, yo di yo pa ka ale la paske gen sekirite, ke se yo k mete l, paske gang yo se gang Ariel, se gang Jovenel, se gang phtk, se gang alye Ariel, alye phtk yo mete pou teworize pèp la. Enben moun Akayè, moun Kabarè, m envite nou pou nou netwaye vil Akayè, netwaye Kabarè, fete afè nou avèk les moyens du bord. Pè, m ap pale avèk kire Akayè a, fòk Tedeyòm nan chante, se pa un ordre, men se un conseil d'amis et de frères. Fòk Tedeyòm nan fèt, paske toutotan n ap sal imaj vil nou yo, n ap bliye istwa nou, n ap diskredite ansèt nou yo, Catherine Front, tout moun ki batay yo, se toutotan n ap antere peyi a pi plis. Or, pèp ayisyen, la bonne nouvelle, peyi an pa ret anpil tan pou l soti kote l ye la a. Pèp ayisyen, les dieux tutélaires qui protègent cette nation, yo frape pye yo atè, yo di Ariel, phtk, les apatrides entènasyonal yo, Madan Lalime, Muller, tout asosye yo, yo fè peyi a twòp mal e peyi a gen pou delivre. E pa bliye m di nou, ane 2023 sa, s on ane pou n goumen. S on ane pou n degangsterize peyi a. S on ane pou n elimine tout gang a kravat. S on ane pou n elimine tout gang k ap fè nou soufri. Yon ane pou n elimine tout dirijan malpwòp, tout dirijan kòwonpi, tout dirijan tèt bese, tout dirijan ki ret ak blan, tout dirijan k pa gen diyite, tout dirijan k pa gen pèsonalite. E s on ane pou nou konstwi yon ajenda nasyonal atravè la konferans nasyonal pou nou defini de politik piblik e pou nou di men ki peyi nou vle nan 25 an, nan 50 an. Se pa okenn moun k ap vin fè l pou nou. Se fòs pèp la, se bwa kale a, se soulèvman jeneral la, se li k ap fè sa pou nou. E toutotan, m ap di nou toutotan nou ekate de bwa kale, de soulèvman jeneral la, se toutotan n ap antre nan tou pi fon. parèt. Se toutotan nou pa gon ajenda nasyonal. Se bwa kale, se soulèvman jeneral la k ap retire n nan sa nou ye la. Mèsi anpil, doktè. M te kontan fè ti pale sa avè w. Mèsi, mon frè, moun Okap. Diyite plis, bwa kale plis. Diyite plis, bwa kale plis. Venceremos, venceremos, venceremos. Doktè Schiller Louidor, zanmi oditè. Avèk li,